13, le verset 13. Ban m li l rapidman pou nou. Marchons honnêtement, comme en plein jour, loin des excès et de l'ivrognerie, de la luxure et de l'impudicité, des querelles et des jalousies. Sijè ke m vle trete pou nou aswè a se la marche pour la conquête. Depi ke w se konkeran, depi ke ou vle atenn yon bi, ou vle rive yon kote, soti nan yon pwen pou rive nan yon lòt pwen, ou oblije deplase, ou oblije bouje, ou oblije mache. E nan vèsè 13 la, li klèman di, marchons honnêtement. Donk, konkèt la, li mande yon mach. E sè m avèk frè m yo, depi w ap mache, e tout moun ki la fè eksperyans lamach, sof yon ti bebe k ta fèk fèt, depi w ap mache, ou riske swaf. Depi w ap mache, ou riske fatige. Depi w ap mache, ou riske grangou. E depi w ap mache, ou riske genyen pwoblèm. M sonje m te nan seminè théologique de l'Église de Dieu en Haïti. M te konn ap sot nan seminè la apye pou m rantre lakay mwen. Pandan 2 fwa m ap mache epi vòlè agrese mwen e nan youn ladan yo, yo te pran telefòn mwen. Donk, lè w ap mache, genyen yon ansanm de risk. Lè w ap mache, gen yon ansanm de bagay ki kapab rive. Aprè mesaj sa a, m ap wè tout bon vre, èske tout moun ki la e moun k ap tande m yo, yo vle sanble avèk Jezi? Sè m avèk frè m yo, gen moun ki ta renmen sanble avèk Jezi k resevwa lò a. Wa maj yo, yo te vini, lòske Jezi fèt, yo depoze an kado de lò. Gen moun ki ta kontan pou yo sanble avèk Jezi k resevwa lò sa, l ta pataje lò ansanm avèk yo. Gen moun ki ta di, bon, m pa ta gen pwoblèm tou non si se ta lansan m ta resevwa. Men anpil moun ap kouri pou lamir ke Jezi te resevwa, ki se senbòl de soufrans, senbòl de difikilte. Sè m avèk frè m yo, si w vle sanble avèk Jezi, ou vle à l'image de Jésus, fò w aksepte pataje soufrans Jezi yo à la gloire de Dieu. Amèn nan pap twò gra paske pa gen moun ki renmen soufrans twòp. Donk, pa gen moun ki renmen kalamite twòp. Men, se yon pasaj oblije ke l ye depi w ap mache ansanm avèk Mèt la. Sè m avèk frè m yo, Jezi te fè eksperyans de la lettre U, men patikilyèman de l'expérience de la lettre V. N ap sitou chita sou eksperyans lettre V a. Swiv mwen pou nou wè. Lè w ap fè yon V, ou fè sa, ou soti anlè, ou desann, apre sa ou monte ankò. Sa se te lavi Jezi. Youn nan pi gwo imilyasyon ke Jezi te konnen, se paske li te aksepte pou ke li kite twòn li, li kite glwa li, pou l desann vin pran imilyasyon pami lèzòm. Yo krache sou li, yo choute li, yo bat li, yo kloure l sou yon kwa, yo te fè Jezi pase anpil mizè. Sa se nan moman l te anba a. E apre sa, Bondye, li te resisite Jezikri dè mò, e Jezikri ap renye au siècle des siècles, li atenn nivo, lòt nivo ekstrèm ki nan V a. Si w t ap dyaloge ansanm avèk Moyiz atravè Labib, Moyiz ta di w li te fè eksperyans sa tou. Ou konprann yon moun Bondye pèmèt ke ki leve, padon, ki edike nan yon lakou wayal, lakay Farawon. Li manje byen, li dòmi byen, li gen moun k ap sèvi li. E kou moman an rive, Bondye fè Moyiz kite palè wayal la pou li ale dans le désert parmi les scorpions, pami sèpan, pou l al pran fòmasyon, pou l al soufri, apre sa pou l al leve li nan tèt pèp la. Aswè a gen anpil moun ki ta renmen pou yo genyen siksè Salomon an. Men si m t ap chèche yon moun nan asanble a la pou l ta Jòb, pandan m ap rale chak moun t ap kouri al lakay yo, m t ap jwenn legliz la li vid. Paske n konnen Jòb te konnen anpil soufrans e Jòb te pase nan eksperyans lettre V a egalman. Jòb te genyen pitit, li te gen madanm, li te gen richès, li te gen sèvitè. Nan yon moman nan lavi li, Bondye te pèmèt ke l pèdi tout bagay. E l te rive nan yon moman yo t ap ironize li. Labib di Jòb te gen yon ilsè, l ajoute se te yon ilsè malen. E l di se te yon teson ke Jòb te konn pran pou l grate, paske po l te plen kwout sou li. Opwen ke yo t ap ironize li. Jòb te genyen le kouraj pou l te di, L'Éternel m'a donné, l'Éternel m'a ôté, que le nom de l'Éternel soit loué, soit béni. Sè m avèk frè m yo, nan Ezayi 53, le verset 10, la Bible dit, Il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance. Kèlkeswa moun ki deside pou l sanble avèk Jezi, fò l aksepte pou l brize menm jan avèk Jezi par la souffrance. E m ap retni atansyon nou chak ki nan asanble a, nou menm k ap tande mwen atravè lèzond, sou entènèt, etsetera. La Bible dit, il a plu à l'Éternel de le briser. Sa vle di ke lòm t ap pèdi, lòm t ap fini, lòm pa t ap gen posiblite pou l rekonsilye avèk Bondye ankò. Lefèt ke Jezikri kòm anyo imole k aksepte pou l vin mouri pou nou, Bondye pran plezi nan soufrans Jezi pou l kapab sove limanite. Se pa yon eksperyans ki fasil ditou. Dye k ap epwouve pitit li Jezikri par la souffrance. Pour être à l'image de Christ, la conquête doit passer par le chemin ou la voie du brisement. Sè m avèk frè m yo, nan kantik nimewo 55 fransè nan Chant d'Espérance lan, nou chante nan katriyèm kouplè a byen espesifikman, Porter ma croix, Seigneur, que j'aime à le faire pour toi. M ap envite nou pou nou retni atansyon nou sou fraz sa a. Je veux goûter la coupe même que tu vidas pour moi. Genyen moun nan asanble a la, si m ba w goute, tranpe lang ou nan koup Jezi a, w ap vomi, w ap vomi fyèl ou, paske l te amè anpil. Gen moun ki tante goute li, yo kouri. Gen moun ki tante, yo kite wout la. Gen moun ki tante, yo chite. Gen moun ki tante, yo retounen nan lemonn ankò. Paske wout la pa fasil, sè m avèk frè m yo. Li pa fasil ditou. Mwen konprann poukisa apot Pòl ap di, Marchons honnêtement. Paske jouska jodi a la, gen moun ki di y ap mache ak Kris, gen moun ki di yo sanble avèk Kris, men mache y ap mache, y ap mache malonètman. Paske pwoblèm de lavi ka fè w kouri. Paske lòske difikilte yo vini, pèsekisyon yo vini, ou kapab kraze kite sa, paske soufrans pa dous. Soufrans pa dous. Èske w konnen pa janm gon moun sou latè, pa menm Jòb, ou pa ka fouti jwenn yon adjektif ki kapab kalifye eta lamantab de Jezikri? Sa Jezikri te pase. Yo konn di lè w sot pi wo, w pran pi gwo so. Bondye beni w. Kèlkeswa moun ki nan asanble a la ki t ap mennen yon vi nan opilans, ki te byen, bagay yo t ap mache byen pou li. Si w annik leve yon jou maten w pèdi tout sa ke w te genyen, se sèlman gras Bondye ki pou fè w pa fou, ki pou fè w pa fòl. E sa k fè yo di a yon moun ki pèdi tout bagay, men sonje ke Jezikri li rete ankò pou ou a la glwa de Dye. Mwen kwè ke pandan m nan mikwo a la a, gen yon moun aktyèlman la k ap fè eksperyans sa a. Bagay la te bon nan men l, bagay la te plen nan men l, li te gen aktivite nan men l, moun te konn vin manje sou tab li, moun te konn ap ba l batize maryaj maten, midi e swa, moun te konn ap pran randevou lakay li. Men jodi a la a, li nan yon eprèv, l ap chèche moun, li pa jwenn moun. Kite m di w konsa, se pa sou moun pou kole. Kite m di w se pa sou richès pou kole. Kite m di w se pa sou pouvwa pou kole. Se sou Jezi pou kole. Kou w pèdi richès la, kou w pèdi pouvwa, kou w pèdi sa w te genyen an, gen moun w ap chèche, ou p ap wè yo. Paske moun sa pa t janm avèk ou, men sa w te genyen an, li te kole avèk li li menm. Hey, li chante, mwen kite bèl laglwa mwen, mwen renonse lajwa. Lemonn pa resevwa mwen, yo kloure m sou yon kwa. Ou menm k ap fè chemen an ak men ou nan men mwen, pran kwa ou non e mache avèk mwen. Konbyen moun ki vle soufrans la nan asanble a la? Hey, gade yon kesyon. M di w aswè a m vin choke w. Aswè a m vin wè vre èske w vle sanble a Jezi. Ou menm k ap tande m atravè lèzond, ou menm ki nan yon aktivite k lakay ou kèlkonk, mwen di w konsa, èske w bezwen soufrans aswè a? M gade yon demwazèl la k vire vizaj li, wap, li di sa pastè a ap di konsa. Men m ap di w ke pou sanble avèk Jezi se yon package li ye. Pou sanble avèk Jezi gen lò. Pou sanble avèk Jezi gen lansan. Pou sanble avèk Jezi gen mir tou. Jezi se yon package li ye. Li pa toutan ba ou opilans. Gen moman fò w pase nan labou a. Gen moman fò w pase nan fatra a. Gen moman fò w pase nan fimye a. Gen moman fò ou pran desepsyon. Gen moman fò yo imilye w. Gen moman fò yo pase sou ou. Gen moman fò yo danse sou ou pou w kapab sanble avèk Jezikri. Hey, m gen anpil temwanyaj pou ou aswè a. M ap kòmanse, m ap kòmanse, m ap fè antre sòti. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Kèt, m panse w gade m la, ou wè m gen yon bèl kravat, yon bèl kostim, e pa vre? Bèl soulye. Amèn. Enben, ede m di glwa a Dye. Enben, ban m eseye pataje avèk ou kèk eksperyans an V ke m te fè. Sonje sa. Menm kon w ta bliye tout bagay nan mesaj la, sonje ke predikatè a te di w gon eksperyans an V. V a l gon ekstremite anwo, fò w desann apre sa pou w remonte. Se lavi tout kretyen ki vle sanble avèk Jezi. Gade gen kèk moman w ta goumen, gen moman w ta joure, gen moman w ta rele moun nan nan tribinal, gen moman w te ka fè lèd, gen moman w te kapab fè tankou tout moun, men pou sanble avèk Jezi, ou aksepte soufrans kòmsi l te dous, ou aksepte imilyasyon an, ou aksepte akizasyon an, sa yo di w fè a, ou pa konnen ni, rad yo taye mete sou ou a, ou pa konnen ni, yo bay tripotay sou ou nan legliz la, nan lekòl la, nan gwoup la, pou yo kapab fini avè w. Gade yo fè pou yo kapab revoke w. Men, poutèt Jezi, poutèt ou vle sanble avèk Jezi, ou oblije aksepte, men w te kapab fè lèd tou. Alelouya. Bondye beni nou. Ban m kòmanse di w. M konn yon eksperyans an V tou. Gon peryòd de tan nan vi ministeryèl mwen, m ap pran fòmasyon nan brizman m. Pa gon moun la k t ap aksepte ban m lanmen. Pa gon moun la k t ap aksepte m pase bò machin li. Si m te pase bò machin ou, ou t ap panse se kase m vin kase l. Si m te vin ba w lanmen, ou t ap panse ke se bous ou m bezwen pran. Tèlman nan brizman m te vin lèd, tèlman nan brizman m te vin mèg, tèlman nan brizman bab mwen wo m pa ka fè bab mwen. Yon megafòn nan men m ap preche levanjil. Gen moun ki di lajan pèdi, gen moun ki di ka sa pèdi. Gade yon avoka bawo de Pòtoprens, gade yon moun ki gen metriz, gade yon moun ki gen te gen relasyon, gade a kisa l devni. Hey, lè w bezwen sanble a Jezi, lemonn pa ka konprann ou. Lè w bezwen sanble a Jezi, gade, gen moun k ap pale w mal, men w se yon kote w ap pase, ou p ap rete la, w ap avanse jiskaske ou antre dans la gloire avec Jésus. Alelouya. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ou pa kapab disip san le brizman. Ou pa kapab disip san la soufrans. Ou pa kapab disip san w pa bwè koup amè, san w pa goute l. Paske gen moman k ap rive nan lavi w, si w pa fè eksperyans, w a tonbe. Gen kalòt w ap pran nan men dyab. Se paske w te fè wout la deja. Se paske w konn leson an deja. Lè l pase w li, w ap kapab reponn. Alelouya. Hey, sè m avèk frè m yo, avan m reponn a apèl sa a, m te ka peye kay mwen. Avan m reponn a apèl sa a, m te ka manje. Avan m reponn a apèl sa a, m te ka ede yon moun. Lè m fin reponn avèk apèl la, se pandan m nan seminè a, yo fè yon ofrand kole men pou mwen, pou m ta peye yon kounouk pou m dòmi a madanm mwen avèk pitit mwen. Bondye tèlman wè bagay la terib, se depi nan dòmi Bondye vle montre m gon bagay ki pral fèt wi, m ladan l aksepte l. Paske li di, ou t ap travay, ou te gen aktivite nan men w, men pou w reponn avèk apèl la, tout pòt fèmen devan w, paske lè a rive. Ansanm avèk frè m yo, yo fin peye pou mwen. Aprè yo fin peye, m pa ka renouvle kontra ankò. Hey! Bondye beni w wi. Lapè Bondye avè w wi. Bon, m ap pale avèk ou menm. Ou gen dwa lakay ou, ou ka nan asanble a la. Ou wè ou menm, menm ke w gen prezidan zanmi w, senatè zanmi w, depite zanmi w, òm dafè zanmi w, tout moun zanmi w, depi jou brizman w rive, w ap brize kanmenm. Ou mèt rele yo p ap reponn, y ap chanje nimewo telefòn yo, w ap rele lòt bò, y ap chanje liy nan, paske Bondye pral pase men sou ou. M ta renmen w konprann eksperyans Jozèf avèk Jakòb la. Gade, si Jakòb te gade sa Jozèf t ap pase, Jakòb te ka mouri, li renmen Jozèf, men Bondye rache Jozèf nan men l, l al manyen Jozèf ann Ejip, l al brize Jozèf ann Ejip, paske gon wout pou l fè avèk Jozèf, fò l brize l kanmenm. Lè Bondye ap brize w, manman pa ka fè anyen, papa pa ka fè anyen, pèsòn pa ka fè anyen. Se li menm ki mèt ou, l ap manyen w kanmenm. Kanta enb w ap enb kanmenm. Ou wè ògèy ou a, l ap kraze l kanmenm, l ap brize ògèy la, l ap pase men sou ou. Hey, Bondye beni w. M fè demach, m frape pòt, m rele payen, m rele kretyen, m rele lidè, m rele fanmi. Anyen menm, m pa janm jwenn kòb pou m peye kay la. Antretan, nan men pwotestan wi m te lwe kay la. Gon moman w rive w ap, si w panse, pa konte sou pwotestan non. Hehey! Wa konnen, lè brizman rive, bon moun legliz menm y ap pale w mal pi plis. Kounye a la, menm non dilè m dwe kay la, m pa ka peye e kay la koule. Bon kòmsi ou dwe moun kay, ou pral mande l pou l pase mastik pou ou? Ak ki figi? Lapè Bondye avè w. Enben ou vin nan yon konba avèk lapui. Pou w dòmi se lè lapui fin pase. Pou pran twal ou seche atè a pou voye de twa ranyon atè pou kouche. E m konn di sa deja m ap di nou li, gen kèk lapui menm ki deklare w lagè. A nevè di swa l kanpe, ou siye w dòmi, li rekòmanse a onzè di swa ankò, ou oblije ramase kabann nan pou l ba l tonbe. Lè l rete w siye, li retounen a inè di maten ankò, ou oblije chita pou mete bokit, ramase dlo goutyè, li retounen tonbe a katrè di maten. Lè w gade w wè se vèy de nwi w fè, se nwit lan w fè, ou chita, paske kay la koule tankou sous. Hey, gen kèk moun k ap tande m la, m ap di w, sa w ye a gen moun ki pase ladan l deja. Se lekòl la k konsa, se brizman k konsa. Pou Jezi ka jwenn ou, pou w ka sanble avèk Jezi, fò w soufri menm jan an. Fò w soufri, ou p ap ka soufri menm jan avè l non, men w ap goute yon bagay kanmenm. Bon, gen kèk jèn ki la, l ta di w pwoblèm ni. Gen kèk moun k ap tande m la, l pa manje depi maten non. Bondye beni w wi. Bon, li ta di sa, men y a pale l mal. Li met yon sèl anba lang ni pou yo pa konn afè l. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Nan peryòd sa a, bò lakay la, gen moman m konn soti bonè, m antre ta, tèlman m dwe. Bon, ou dwe kay, ou dwe lèt, ou dwe bagay, etsetera. Tout moun ap pale w mal. Lè w al kot Bondye, konsole w, se yon eksperyans, wi. Bon, moun legliz ap di malediksyon k tonbe sou ou. Ou bliye sa k te rive Jòb? Lapè Bondye avè w, wi. Bon, si se nan malediksyon m ye, ede m priye, m a soti ladan l. Hey, swiv mwen, swiv mwen. Tande. Sè m avèk frè m yo, ou rive nan yon moman, kay sa a deklare m lagè. M konn madanm mwen ap tande la, madanm mwen pa twò renmen lè m bay temwanyaj sa. Ou konn se fi. Men l te avè m wi, men fò m di li gen moun ki ladan l kounya pou l ka konsole. Bondye beni w. Li pa al pran kòd, li koupe tèt li. Li pa al pran kòd, li pann tèt li. Paske gen kèk moman bagay la rèd, espri swisid ka monte nan tèt ou, li fè w touye tèt ou pou w al nan lanfè. Ban m konsole kèk moun. O o! Genyen yon latrin. E pa twalèt bagay, m di w latrin. Latrin, latrin. W ap bon ba lajan l ye a. E gen kèk moun ou wè k devan w, w ap panse l te tou rive. Non. Gon wout pou pase, gon mach. Pou w ka fè konkèt la, fò w mache. E lè w ap mache, epi w ka glise. Epi, Ansanm avèk frè m yo, latrin nan, li ba n pwoblèm. Li kale ravèt. O, fò w kouvri tout bagay. Ou pa ka twò envite moun lakay ou e ou pa ka al kot mèt kay la pou di l ou gen ravèt anvayi w paske w pa ka peye l. M pa konnen genlè ravèt yo travèse nou, y al jwenn mèt kay la, bon nou gon viktwa sou li, epi li menm li touye ravèt yo. Kounye a se mouch kounye a ki deklare nan kò nou. Bondye beni w wi. Lapè Bondye avè w wi. Bon lè ti mouch kale ou, ou ka di w pa t manje mouch? Ou ka di w pa bwè mouch? Paske mouch kale nan tout sa w genyen. E nou rive nan yon moman, se nou k kite pou latrin nan, nou oblije vole n kite, paske n pa t ka peye vre, yo mande n kay la, nou vole n kite. Ebyen sè m avèk frè m yo, sa m pral di nou la, se yon bagay ki tris anpil, se yon bagay ki lamantab anpil. Mwen menm m ap di yo se pou konsole w, gen moun la k ap soufri amèman. Gen jèn la k pa wè kote pou l pase, men m ap di w depi w pran sak ou pran Jezi, Jezi kapab ede w, Jezi kapab kenbe men w. Nan wout la gen move pwopozisyon, nan wout la gen moun ki fè w move pwopozisyon pou ta fè lèd, pou pèdi konsekrasyon w, pou pèdi Bondye. Gen òf yo fè w, ou p ap ka sanble a Jezi. Fò w konnen w ka soufri, kenbe Jezi, w ap soti kanmenm a la glwa de Dye. Epi, lè m rive, se pa avèk frè m yo m rive nan yon moman m ap fè ministè, e gen jou m rive nan biwo, kravat nan kou m, etsetera. Epi lè m ap tounen, m pa konn kote m pral dòmi. Gade yon ekwasyon, gade yon eksperyans. Bon, mwen avèk madanm mwen, ti gason, nou oblije repliye nou kote. Lè nou repliye nou, kote nou repliye nou an, sè m avèk frè m yo, se de kounouk. Nan de kounouk lan, m te ekri l la a, gen nou 11 k ap dòmi ladan l. M pa fouti rive bonè legliz paske menm lè pou m al pipi se marèl pou m jwe, vole tèt, vole kò moun, vole kote, vole sesi sela pou w rive kote pou pipi a paske se tankou nan prizon nou ye, penitansye. Tèlman n kwense ansanm, nou sere ansanm. Hey! Bondye beni nou wi. Lapè Bondye avè w wi. Ok. Mèt di w toujou, m ap di w toujou. W ap jwe marèl pou w ka leve. Ou te mèt leve a katrè di maten pou prepare legliz ou, fò w an reta kanmenm. Paske afòs ke w ap jwe marèl pou pran yon chemiz, jwe marèl pou pran yon kravat, jwe marèl, paske si w kite l deyò lapli ka mouye l, jwe marèl pou fè yon bagay etsetera. Lè w ap ouvri pòt se prekosyon pou pran, pou van pa bat moun atè, moun ko lapòt etsetera. On sèvitè Bondye, ou konn preche 50 moun konvèti. Ou konn preche 70 moun konvèti epi ou pa gen kote pou dòmi. Hey! A bon! Wout la pa fasil. Mwen di w aprè mesaj sa pou nou wè èske Jezi ap jwenn moun la. Èske Jezi ap jwenn moun pou ranmase soufrans, ou gon paj soufrans nan men w epi w di Jezi, m soufri, kounye a m sanble avè w. Bon gen moun la ki prèske fèmen radyo a paske yo di mwen menm soufrans sa a li fè pati de vi ministeryèl la, li fè pati de vi kretyen an. Epi nou son ti kabann, timoun nan pat voye w fè l. Dèfwa mwen ak madanm nan nou kwense, gen se dèfwa se an koub nou kouche, nou kwaze an koub, m pran yon kwen, madanm nan pran yon kwen pou n bay timoun nan yon ti kote pou l vire kò l. Lè w leve, ou mache tankou S. Tèlman w te dòmi plwaye. W a di se yon fè sèso w ye. Ou leve, ou la, ou benyen, w ale. Gen kèk moman m santi m pa bon. M oblije kite ti kabann nan pou madanm mwen avèk timoun nan, m al dòmi nan lakou a. E lè lapli bare w, se nan twalèt la pou fè nwit la. Fè nwit la nan twalèt la. M pa konn konbyen moun ki prè pou l fè yon dòmi nan twalèt pou Jezi. Ou ka fè lèd pou gen lajan. Kòmsi m pa t ka fè yon soti, m pa t ka fè yon lòt bagay pou m te soti nan sa m ye a, e pa vre? Men m ap tann je. M al lekòl, m avoka, m gen diplòm, fè demach, dosye bloke, CV pa mache, biznis pa mache, anyen pa mache, ministè. Ou prè? Ou prè pou monte bourik la avèk Jezi? A, moun p ap reponn la. Bon, Jezi, mwen menm, mwen menm, m te monte l. Yo p ap reponn, yo p ap reponn, yo p ap reponn. Mezanmi, bon, si moun k ap tande m yo nan radyo te ka, èske w prè pou sanble a Jezi? Paske sa se yon gwo tèm ki la. Men èske n prè pou nou soti? Èske n prè pou n chaje kwa pou n pote l? Gen moun se yon maladi k ap fè l lagè. Gon moun li malad. Gon moun gade, se desepsyon, li pa ka jwenn travay. Gen moun se nan inivèsite a, li ta renmen antre. Gen moun se lekòl la. Gen moun se deyò yo mete l depi l fin konvèti. Gade, se anba pon l ap dòmi. Li pa ka jwenn medikaman. Gade, li imilye. Hey! Èske w prè pou fè wout la? Èske w prè pou chaje kwa a? Kwa a li lou anpil. Lè w anba l w ap tranble, w ap swe. Se sekou Bondye ki pou fè w pa kouri sèlman. Hey! Gade, gen kèk moman m konn santi kranp ap touye m. Se lamontay wi m al fè yon dòmi, m a detire pye m. Gen moman w al nan vèy de nwi fòse, paske ou pa ka jwenn kote pou dòmi, ou pa ka detire, w ap veye lè yo voye moun al dòmi, w ap fè yon somèy, paske sa kokiye w ap dòmi. Èske w prè? Èske w prè pou avanse? Èske w prè? Hey! Gade! Gon nivo w ap brize. Moun ou ta kapab ede. Moun ou fè klas pase l. Moun ou gen nivo pase l. E li k ap pase w nan tenten. E li menm, gade, l ap fè w lasisin avèk yon 10 goud. L ap fè w lasisin a yon 50 goud. E menm travay, ou te ka pran l pou l travay avè w. Men se wout la k konsa. Se wout la k difisil konsa. Se klas la, se brizman, se sanble. Ou bezwen sanble a Jezi. Jezi te ka efase nèg ki te devan l yo. Jezi te ka fini a nèg k ap matirize l yo. Men l aksepte pran soufrans lan pou l ka sove limanite. E bagay la konsa. Bon, bon, gade. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Bon, m te konn sèvi a bon ti pat, pat dantifris. Jodi a la m bwose dan m a bon ti pat, te gen bon ti pat m pote nan valiz, e pastè te kite bon ti pat pou mwen tou, wè, ti bon ti pat kwaze a bon ti pat. Amèn. Èske, amèn. Ban m di w sa k te rive m nan brizman m nan. M rive yon moman nan brizman m nan, m pa konn depi ki jou m jwenn pat pou m bwose dan m. Dan m vin jòn. Wa di se joumou premye janvye. Bondye beni w. Èske w vle? Èske w vle? M te di w se lè m fin preche mesaj sa pou m konnen si gen moun ki vle sa ba Jezi la. Gen moun se plenn y ap plenn. Tande. Se veye m veye madanm mwen, m pran kouch sann dife pou m bwose dan m. E m rann mwen kont si m kontinye al legliz santi fò, jan m santi fò sa, m ka chita nan yon ban epi yo leve kote m paske m santi m santi fò a distans. Sa sann dife m benyen, menm savon lave m pa ka jwenn pou m benyen. Gade, Bondye beni w wi. Lapè Bondye avè w wi. Gade, gon jou swa. Gade, nan zòn bò lakay la, depi ti gason an fè yon kriye pwolonje, tout moun konnen grangou l grangou. Gon aprè midi, ti gason an mande m ji m pa genyen. Mande m lèt m pa genyen. Dlo sikre m pa genyen. Pa gen anyen l mande m mwen gen. E m tèlman fè dèt, madanm mwen tèlman fè kredi, nou pa ka al frape pòt ankò nan vwazinaj. Se yon dam ki te bò lakay la, madanm nan al kote l, li fè l al fè yon kredi pou nou sou non pa dam nan. Pou l pote yon bagay vini pou n bay timoun nan pandan n nan ministè a. Avèk tout diplòm, tout papye nan valiz, CV ap depoze, fè kontak, etsetera. Pa gon moun ki konprann nou. Malè avèk ou. Mwen di w konsa, e pa moun nan pou modi, e pa moun pou pale mal, se pa moun nan k konsa, se Bondye k fèmen kè l menm pou w kapab pase klas la. E Bondye k bare w menm pou w kapab pase klas la. Ou pa bezwen fè priyè madichon dèyè l. Kèlkeswa sa w fè, li p ap reponn ou. Kèlkeswa apèl ou fè, li p ap reponn ou. Se wout ou a k konsa, se klas la k konsa, e pòt la k fèmen pou w ka brize. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Lè m nan seminè la, m nan seminè la m ap etidye, depi m manyen dosye yon moun, menm kan l t ap mache, l bloke. Paske m pa la pou m trete dosye. Men kat la nan pòch mwen la. Dosye a gen dwa fasil depi m manyen l, li bloke pou m antrave. Pandan ke ou pa ka jwenn lajan. Ou gen madanm, ou gen pitit. Pandan m nan seminè la, avèk tout diplòm mwen yo, avoka, sesi, sela, etsetera, pi gwo djòb mwen jwenn nan seminè a, se netwaye twalèt, bale twalèt, netwaye chapèl, bale chapèl, netwaye lakou, bale lakou. Èske w prè pou bagay sa yo? Èske w prè? Gen moun ki te konnen w, gen moun ki konnen w, gen moun ki wè w, gen moun ki pale, gen moun ki kritike. Men, ou ta bezwen konnen tou, a moun ki depoze plis, a moun ki remèt plis, a moun ki depouye yo, a moun ki pran anpil desepsyon, a moun ki pran anpil imilyasyon, lè Bondye ap leve w, li leve w pi wo tou a la glwa de Dye. Lè w kite gran pou Bondye, lè l ap ba ou, l ba ou gran. Lè l ap restitiye w, l restitiye w gran a la glwa de Dye. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Yon jou m leve, epi m gad madanm nan, m gad ti gason an, m gade m, mwen di si m rete nan kay sa la, nou tout ap mouri. Paske bagay la rèd pou nou. Bondye beni w, wi. Li di ke nan kantik la, Christ donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas. Se pa sa ou te fou deja wi. Gen moun ki la, gen bagay l ap pase, l ta kouri deja wi. Se paske gon priyè ki fèt sou lavi li. E paske Bondye ap veye sou lavi w ki fè w pa kouri deja. Gen moun ki gen manje a, manje kwaza manje, li pap ka manje non, paske sa l ap viv la, li pa fouti gen manje, estoma l tou bouche. M pran lari avèk Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel. M tankou moun fou nan lari, m pase ri Pave, m pase ri Kapwa, m pase, m ap mache, m avni N, je lève mes yeux, m avni Christophe, je lève mes yeux, m ap je lève mes yeux nan kè m, m ap veye ki kote pou m jwenn yon bwat lèt pou m bay ti gason m nan. Nan brizman an wi. Bondye beni w wi. Nan brizman an wi. Ou la? Nan brizman an wi. M chèche, m chèche, m kriye, m chèche, m priye, m ap gade, etsetera. O o! M priye, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye. Moun swe m swe nan lari a. Priye m ap priye konsa. E mwen m ap tounen vre, m pa jwenn anyen. A m priye pi rèd. M priye, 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 m priye. Lè m ap retounen, m rive avni Christophe. Bon, moun sa gen dwa ap tande mesaj sa. Epi m wè yon sèvitè k ap soti nan Unibank lan, ki bò Kou Siperyè dè Kont lan, l ap soti fach, li parèt sou mwen, li di m, Pastè, dat mwen pa wè w, ou pa gen kòb machin? Bon, jan m swe a. A, si m pa di l anyen la, m panse m ap peche. M di, Sèvitè, m pa gen kòb machin non. E si l pa t di m sa, m pa t ap mande l anyen. Paske yo di w, gen kèk moman w al fè yon saf, epi w al gen yon pwoblèm, talè w al double klas la. Gen kèk klas, frè m, se pran l jan l ye a. Matyè yo difisil, pwofesè yo egzijan. Dèfwa moun ou te an pè avè l, li leve kont ou. E klas la k konsa. Epi misye ban mwen 300 goud, m pa janm bliye sa. M pran 300 goud la, m plonje apye mache Salomon. M achte yon ti bwat lèt pou 250 goud. M monte apye lakay mwen avèk 50 goud la pou m pote pou yo fè manje pou timoun nan. Mwen avèk madanm mwen n a dòmi konsa. Bondye beni w wi. Lapè Bondye avè w wi. Ou la? Ou vle sanble a Jezi sa? Gen Jezi lò, gen Jezi lansan, sakrifikatè, gen Jezi k wa. Men èske w prè pou sanble avèk Jezi k t ap soufri a, Jezi k t ap pran baton an, Jezi k t ap pran souflèt la, Jezi yo t ap choute a, Jezi yo t ap imilye a, Jezi yo t ap bat la, Jezi sòlda women t ap matirize a? Èske w prè pou sanble ak Jezi sa a? Hey, gen moun ki nan yon maladi la l modi Bondye. Ou dwe repanti. Paske Jòb li menm te di, Letènèl m'a donné, Letènèl m'a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. Fò w konnen ke, gade, gen kèk moman, fò w pase nan founèz la kanmenm. Menm kan w te gen kontak, menm kan wa te renmen w, moun te renmen w, depi Bondye vle, e nan founèz la pou w pase, ke w vle, ke w pa vle, w ap pase kanmenm. Gade, wa a te zanmi Danyèl, wi, wa a te renmen Danyèl, wi. Men wout Danyèl te trase pou l pase nan fòs o lyon an, fò l te pase kanmenm. Ou kapab nan sonj ou, ou wè w aletranje. Ou kapab nan sonj ou, ou wè w nan chato. Ou kapab nan pwomès la, ou wè gen machin. Nan pwomès la gen relasyon. Men Bondye pa t ba w tout bagay la. Gon kote pou pase. Fò w pase nan fòs o lyon an. Fò w pase nan founèz la. Fò w pase nan labou a. Fò w pase nan fatra. Fò w pase nan desepsyon an pou w kapab rantre Kanaran. Fòk gen dezè. Otè a di sa wi, se desizyon l pou l antre Kanaran. Men l konnen fò l pase dezè a. Menm si sab la cho anba pye l, desizyon l se pou l antre. M ap kanpe la. N ap gon lòt mesaj ankò demen swa si Dye le veut. Nou pa konkli, nou kanpe la. Paske chak vèsè yo te gon mesaj ladan l. An giz de konklizyon, m ap envite chak kretyen k ap soufri, chak kretyen k ap fè yon klas, chak kretyen k sou wout la, chak kretyen k sou ban lavi a, ki nan yon ban, sou ban Jezi a, k ap pran fòmasyon, pa touye tèt ou, pa kouri, pa kraze, pa brize. Gade, se wout la k konsa, se konsa li ye, pa dekouraje. Okontrè, lè w pa priye, w ap dezespere. Lè w pa chèche Bondye, w ap dezespere. Lè w plonje nan dezolasyon, w ap dezespere. Ou p ap fè tout tan w la, ou p ap rete pou toutan la. Se pase w ap pase, se sou yon pon ke w ye, ou pa ka rete sou pon an. Se travèse w ap travèse, ou gen pou w retounen vin temwanye, ou gen pou w retounen bay Bondye glwa. Gen moun ki la, ki pral wont Bondye pou jan l ap soufri. Li konn priye mal, li konn chante mal, li konn repwoche Bondye, men Bondye pral fè yon bagay, Bondye pral chanje, alelouya, livè an ete, Bondye pral chanje bagay yo, li pral chanje tan yo, li pral chanje sikonstans yo. Li di, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, les grands de son peuple. Ou mèt kòmanse prepare w, ou mèt kòmanse ranje kò w, bagay la p ap rete konsa, fòk sa chanje. Gon jou k ap rive, gon van k pou vante, gon lapli k pou tonbe, gon plant ki pou leve, fòk bagay yo chanje. Ou menm y ap repouse a, yo gen pou y al chèche w. Ou menm yo efase nimewo telefòn ou, yo gen pou y al chèche nimewo telefòn ou pou yo rele w. Lè Bondye leve w, y ap rele w. Lè Bondye leve w, y ap rele w. Lè w chanje klas, l ap rele w. Lè w ap gradye, lè tòj la sou ou, w ap antre pou resevwa rekonpans. Yo gen pou bezwen w. Bondye pa konn manje kouraj moun. Lè w swe pou Bondye, li chanje chemiz pou ou. Ou mèt kontan, ou mèt aklame Bondye, ou mèt di Bondye mèsi. Bagay la, li p ap rete konsa. Ke Bondye beni w.